Se van chanjman an ki fè w wè y ap pran sanksyon kont oligak yo. E van chanjman an ki fè y ap pran sanksyon kont politisyen yo. Kiyès ki lakoz? Se nèg ki te senatè sa yo, ki pa vote yon bon jan lwa nan peyi a. M panse se yon bon bagay. E m ap felisite Etazini, m ap felisite Loni, m ap felisite Kanada ki pran sanksyon kont vòlè sa yo. Jodi a e pou yo ret nan peyi a la. Lè yo malad, yo pa ka pran elikoptè pou mete yo Sendomeng pou yo pran avyon pou yo ale Miami, jan m sot di an. Kounye a, yo pral wè yo nan nesesite pou yo konstwi bon jan lopital. Jodi a, machin 120 000 dola ameriken, 200 000 dola ameriken yo genyen, yo pral wè pou yo konstwi bon wout, bèl highway, e ke pou yo ka kouri l. M panse sanksyon yo, se e la yo bon pou nou. E sa k fè m felisite Etazini, Kanada pou sanksyon yo. Men menm, sanksyon yo pa fè m ni cho ni frèt. M pa posede anyen an Repiblik Dominikèn, m pa posede anyen Kanada, m pa posede anyen an Frans. Tout sa m posede, m posede l nan peyi m. Ki mele m? Sanksyon pou m al kibò? M pot peyi sa nan kè m. M fèt an Ayiti e m ap mouri an Ayiti. Pa gen moun k ap fè m kite peyi sa. He was born in Haiti, he's gonna die here. He said that that is the first time that Pa yon sekrè pou okenn moun. M gen anpil moun ki renmen m. Anpil, anpil. Translate. He said what is important, which is not a secret, I have so many people that loves me. So many, so many people That's that what loves keeping me. him alive. That's what's keeping him alive. Gen moun ki prè pou mouri pou mwen. And there are people that are ready to die for him. Sa mwen kwè nan sa. And I believe in that. E yo pwouve m sa a plizyè repriz. And they proved that to me many, many times. Can you ask me questions? Yeah. I need to know. M t ap travay pou yon konpayi avan menm ke m te nan lapolis. M t ap travay pou yon konpayi ki rele Samsung A24, ki se yon konpayi chinwa e ke ki te enstale l Site Solèy. Yo te voye m an Repiblik Dominikèn al fè 3 mwa, al pran fòmasyon. Apre sa, m pa janm kite peyi sa. E tout vwayaje m ta renmen vwayaje, m ta renmen al Okap, m ta renmen al Labadi, m ta renmen al Jakmèl, m ta renmen ale tounen, gen aksè pou m al Jele. M ta renmen vizite Ayiti. E la m ta renmen vwayaje. Is he a good man or a bad man? Ou konsidere tèt ou kòm yon bon moun oubyen yon move moun? E notion de bon et de mauvais n'existe pas. Good men don't exist. The notion of good and bad doesn't exist. Mwen bon pou yon pòsyon moun, m move pou yon lòt pòsyon. M fè byen pou anpil moun, m fè mal pou yon pakèt lòt moun. Se la loi de la vie, le noir et le blanc, l'équilibre. Does he feel that, does he have regrets in his life? Èske ou gen okenn regrèt nan vi w? Wi. Yes. Regrè gen moun ki la toujou. What? My regret, and there are some people who still alive today. Who's still alive. People you would like to not see alive. E sa se moun sa, moun ke ou pa ta renmen wè k ap viv toujou. Moun sa yo, m pa ta renmen wè yo kontinye ap fè Ayiti mal. Those people, I don't want to see them continue hurting Haiti. The things you've been accused of. Sa yo akize m ki vrè yo, m ta swete yo pwouve yo. Men pou sa ki yo akize m ki fo yo, m ka konte yo ba ou. Masak Lasalin. Fo. M pa t janm Lasalin. Masak Bèlè. Fo. Masak, masak, masak. Fo. Tout se pa rapò avèk yo pa ka kontwole m politikman. M pa yon esklav k ap travay pou yo. Lefè ke m refize fè djòb sal pou yo, yo mete tout dosye sa yo sou do m. Men pou lòt sa yo akize m yo, pou kot prèv yo? Yo akize m konn tiye moun, boule moun. Nan tan eklere sa, poko janm gen yon telefòn entèlijan ki pran foto m kote m ap tiye yon moun, kote m ap boule yon moun. The accusations of massacres are false. Yes. E diskou m nan deranje lè w ap mande dlo potab, lè w ap mande lekòl pwofesyonèl, lè w ap mande pi bon kondisyon lavi pou pèp ou, ou gen yon diskou ki deranje. De ce fait, nan kòmansman yo te di Nelson Mandela était terroriste. Paske depi w ap goumen kont yon sistèm apartheid kriminèl, y ap fè w pase pou teworis, pou bandi. Yo te met Castro nan lis bandi. Yo te di Dessalines est un chef gang. Paske depi w ap goumen kont sistèm kowonpi an, se konsa. E sanksyon pa fè okenn efè sou mwen. Yo pa deranje m. Mantalman, yo pa deranje m. Moralman, yo pa deranje m. Ekonomikman, yo pa deranje m. Paske jan m sot di nou an, m renmen peyi m, m nan peyi m. Èske yo koupe viza G9 mwen? Yo pa koupe viza G9 mwen. M gen yon viza G9 an fanmi e alye m manyen youn manyen tout. M pa renmen Repiblik Dominikèn. M pa bezwen al viv kote konsa. M pa renmen Etazini kontrèman a sa moun panse. M pa bezwen viv Etazini. M pa di sa paske m nan sitiyasyon m ye a, m di l paske e verite. Byen si m ta renmen vwayaje, m ta renmen vizite New York, m ta renmen vizite Miami, m ta renmen vizite Repiblik Dominikèn. Men m pa bezwen kote sa yo pou m viv. Kote w wè m ap viv la, nan mitan pèp mwen, lakay mwen, e la m renmen peyi sa, nan bèl solèy mwen.